Onètman, Ariana fè yon bagay ke anpil gwo moun pa menm oze fè. Yon bagay ke anpil gwo politisyen anvi fè. Yo ta renmen fè sa pou yo kapab ogmante viziblite yo, popilarite yo, men malerezman, yo pa janm kapab fè l. Men yon ti jèn demwazèl ki gen sèlman 19 lane arive fè sa nan boul figi yo. Nan yon moman kote ke Prezidan Donald Trump ap imilye pèp ayisyen an, fè konnen ke nou se yon ekip kanibal, yon ekip chyen manje chyen, nou se yon ekip egoyis, nou pa gen tèt ansanm, nou pa gen inyon lakay nou. Yo fèmen tout pòt pou nou. Menm la Repiblik Dominikèn ap imilye nou. Ok, ap trete nou mal, maltrete nou, fèmen pòt pou nou, pa ban nou viza. Yo fè konnen ke se peyi Dayiti ki pi mal nan mond lan. E Donald Trump te menm rive nan yon epòk, li te trete peyi Dayiti de trou de merde. Men jounen jodi a, yon ti jèn fi 19 lane pwouve le contraire. Pwouve ke pèp ayisyen nou gen tèt ansanm. Pwouve ke pèp ayisyen an, youn renmen lòt. Pwouve ke pèp ayisyen an, se pa sa ke y ap vann nan vrèman. Nou gen bon kè. Nou konn kisa ki plis kapte atansyon m ankò nan pakou Ariana nan konkou sa? Se le fè ke maten an, mwen wè yon videyo kote ke Ariana fè chak grenn patisipan sa yo, chak grenn enfliyansè afriken sa yo, fè yon videyo kote ke yo lanse yon mesaj de solidarite. Yo lanse yon mesaj, yon mesaj damou bay pèp ayisyen. Nou se Ayisyen. E chak grenn enfliyansè sa yo, yo gen pou pi piti 2 milyon moun ki ap gade yo. Gen sa ki gen 10 milyon moun, gen sa ki gen 12 milyon moun. San konte moun ki pa abòne ansanm avèk enfliyansè sa yo. Nou imajine nou jis ki kote mesaj sa ap rive? Mwen wè gen anpil moun ki ap minimize konkou sa ke Ariana ale a. Yo fè konnen ke se nan epav Ariana ale, kisa konkou sa pral rapòte pèp ayisyen an, paske lajan sa se nan dèyè pòch Ariana ke li prale. Men kite m di nou, kisa nan mond lan ki ap fèt san lajan? Tout sa nou wè k ap fèt nèt yo se lajan, se lajan ki fè yo. Mwen vle nou ale odela de sa, menm jan ansanm avè m. E m santi ke menm Ariana pa konnen ki kalte misyon ke li ap mennen pou peyi Dayiti la. Yon peyi kote ke tout moun te fèmen zye sou li. Yon peyi kote ke tout moun ap imilye. Yon peyi kote ke tout moun ap krache sou li. Yon peyi kote ke tout pòt ap fèmen pou li. Men jounen jodi a, yon ti jèn fi 19 lane fè lemond, pli presizeman kontinan Afrik la ap pale de peyi sa. Y ap di yo sezi pou yo wè kòman pèp ayisyen gen tèt ansanm. Yo sezi pou yo wè kòman pèp ayisyen gen linyon lakay yo. Kòman pèp ayisyen renmen youn lòt. E yo rive nan yon moman, yo egri de nou. Tèt yo pran van de nou. Yo santi yo ta nan plas nou. Bon pou mwen menm ke Ariana genyen konkou sa, ke l pa genyen konkou sa, misyon an akonpli. Poukisa misyon an akonpli? Paske tout kote y ap pale de peyi Dayiti. E pale y ap pale de Ayiti an, se pa mal y ap pale de li. Se pa mal y ap pale de Ayisyen yo. Men pito se byen, se de byen y ap pale de nou. Y ap di, e pa ti peyi sa m toujou tande y ap di se kanibal ki ret ladan l nan? Genlè se pa vre. Sa yo konn ap vann de peyi sa a genlè se pa vre. Genlè se yon bon ti peyi li ye. Gade kòman pèp ayisyen an gen kè nan men. Gade kòman pèp ayisyen an gen bon kè. Gade kòman pèp ayisyen an gen tèt ansanm. E menm genyen ki anvi vin vizite peyi Dayiti. Mwen wè yo. Yo di yo bezwen vin vizite peyi Dayiti. Tout sa, gras ak kiyès? Gras ak depa Ariana. Donk, yon bagay ke tout politisyen reve fè, pou yo met limyè sou peyi Dayiti, pou yo kapab pran glwa lan, pou yo kapab di, se mwen menm ki te met limyè sa sou peyi Dayiti. Men yo pa janm arive fè sa. Vire tounen m tande yo pral an Afrik. Vire tounen m tande yo pral sesi pou yo kapab met limyè sou peyi Dayiti. Kibò? Te janm gen limyè ki mete vre? E se sa k fè m ap mande ansanm avèk moun ki pwòch jèn demwazèl 19 lane sa a. Moun ki pwòch Ariana yo pale ansanm avèk li. Pa okipe okenn politisyen rabi ki pral vin vòlè limyè ti demwazèl sa a. Pa okipe okenn politisyen pachiman. ki pral vòlè bon enèji ti demwazèl sa. Toujou kenbe l nan menm liy sa ke li ye a. Pa kite l al foure kò l anba politisyen rabi yo. Paske politisyen nan peyi Dayiti gen yon mòd, depi yo wè yon ti jèn ap briye, yo vle pran ti jèn sa pou yo foure l anba zesèl li, pou yo pachiman ti jèn sa yo menm pou yo kapab pran glwa lan pou yo. Kou sa p ap pase. Non, kou sa p ap pase. Kite l nan menm liy nan. Kite Ariana trase pwòp chimen l. E m ap tou pwofite felisite chak grenn ti jèn nan moman la ki ap flote drapo peyi Dayiti a nan whatever peyi an. Paske nan dènye moman la, kwè m si nou vle, jèn yo pa vin pou lapè. Jèn yo se flote y ap flote drapo peyi a toupatou, se chanpyon y ap chanpyon nan tout konkou yo patisipe. E se sa k fè ou menm jèn ki ap gade videyo sa a, pa janm neglije aprann. Toutotan ke ou kapab aprann, toutotan ke ou kapab fè yon bagay nan tèt ou, se fè l. Paske demen si Dye veut, lavi a pral rekonpanse w sa. E m ap tou pwofite felisite jèn demwazèl 21 lane sa ki rele Alexandre Abigaël ki fèk genyen konkou Eloquentia nan peyi Lafrans, e se pou la premyè fwa gen yon Ayisyèn ki ranpòte tit sa. Li soti Jakmèl, li travèse lèzoseyan, li ateri jis Lafrans sou 2400 patisipan, li soti venkè, li soti ganyan, se a felisite. E san ke m pa bliye Epafras Gibbs, yon lòt ti jèn ankò ki te flote drapo peyi a nan peyi Etazini. E chaje lòt jèn ankò ki ap travay pou yo kapab vin flote drapo peyi a a laveni. E ou menm jèn ki gen yon talan, pe enpòt sa w konn fè an, ankadre talan sa, ancheri talan sa, paske w pa konn ki kote talan sa li menm li ap mennen w. Menm jan ansanm avèk ti jèn sa ki Chili ki rele Gesner lan, vire tounen ki ap flote drapo peyi Dayiti nan peyi Chili a, se a felisite. Jèn yo, m konnen nou kapab. Wi nou kapab. An nou degaje nou pou nou pran rimòt lan, pou nou kapab dirije peyi Dayiti. E ann pa kite se politisyen kowonpi sa yo ki plase nou. Non, n ap pran l avèk fòs, n ap pran l ak entèlijans nou, n ap pran l ak kapasite nou, paske mwen kwè nan nou. Aujourd'hui, nous élevons nos voix pour Haïti. Haïti a besoin de paix, d'espoir et de solidarité parce que m vle vini Haïti. Tous les pays méritent la paix. Nous voulons la paix en Haïti. Je suis Haïti. Nous appelons à la paix. Unis, nous sommes plus forts. Vive Haïti. Haiti, one love, one force, one unity. Let's come together. I love Haiti. Peace. La paix, c'est pas un luxe, c'est un devoir. Et l'Haïti a le droit d'avoir un avenir meilleur. Nous sommes avec Haïti. Haïti n'est pas seul, le monde est avec vous, c'est la famille. Nous appelons à la solidarité internationale, à l'unité et à la solidarité pour Haïti. Haïti mérite la paix. Un avenir meilleur pour chaque Haïtien. Paix pour Haïti. Jodi a m vin pale de Ariana ki Kongo. Se youn nan nou, se youn nan, se youn pami nou. Se san nou, fò n ka fyè de sa. Aprann fyè de reyisit lòt moun. Labib di, Réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent. Aprann renmen lè moun reyisi. Aprann apresye reyisit moun. Aprann bat bravo pou moun ki reyisi. Aprann frape men w pou moun ki reyisi, ou menm lè w reyisi tou, y ap frape men pou ou. Aprann frape men pou moun ki reyisi, e lè w reyisi ou menm, y ap bat men, y ap frape men pou ou tou. Paske sa w atire, sa w bay kòm enèji, e li k ap tounen sou ou ankò. Sa w bay kòm enèji, se li k ap retounen sou ou ankò. E nous avons ce grand problème nan sektè a. Nou plis detwi ke n konstwi. Pa mwen moun ap site non PLM. Pou sa m fè Etazini la, kòmsi pou moun k ap geri, pou moun k ap libere. Konprann sa m vle di w? Poko pa janm, pa janm gon pastè, konprann, menm voye nan Orlando la. Pa janm wè non m nan bouch yon pastè. Kite m ta fè yon tenten la pou wè. Ah, li te wè l te cho, e nan devan l te ye, gade nan li panse te, li te wè de bèl, li te wè se byen bon. Li pa ka konsa. Li pa ka konsa. On sèvitè gen gras Bondye anndan l, felisite l. Felisite l. On moun fè on bon bagay, Felisite l. E lè l fè yon move bagay, rele l an prive. Fe lidè w konn sa l fè? Li felisite moun an piblik. Li egzòte w an prive. Se sa n pa genyen kòm lidè. Ban m redi sa ankò, paske m konnen gen lidè ki anba live la. M ta renmen tout moun ki la pataje live sa pou mwen tanpri souple, paske m wè l pa, sa m ap di an la, li pa de, li, m wè yo pa aplike l. M ta renmen tout moun ki la pataje l pou mwen tanpri souple, fon lòt moun tande l. Donk m pral kite nou pou n ale nan priyè di soir sè Djouna fè a. Gen gon priyè la depi a 7 è 45 te dwe kòmanse e mwen m kenbe m kenbe m kenbe priyè li e m te m te mande l ekskiz wi ok m mande l ekskiz donk pou sa m t ap fè a la donk m di l ke m pral fè yon ti live donk e m ap pase l kòn nan aprè. Tande byen ou ou lè w se yon lidè ou konn kòman w ye? Ou felisite moun an piblik. Ou korije, ou egzòte moun an prive. Le vrai leader, le vrai leader. Wè wè m vin la, m pa tap janm ka site non frè Gab si l fè yon bagay ki mal. Si w wè m site non yon moun, ou mèt konn se yon bagay ki byen ke l fè. Ban m redi sa m di ankò. Le vrai leader. Li felisite moun an piblik, li egzòte, li reprann, li korije moun an prive. Ou pa reprann moun an piblik. Hum! Ou pa reprann moun an piblik. M pral kite n. M konnen gen moun ki enfliyan. M ta renmen ke nou enfliyanse sektè a. Enfliyanse sektè a. M renmen Bondye. E sak fè mwen, m pa nan, kòman je dire, mwen pa nan, m pa nan, m pa nan klan. M pa nan kesyon de patizanri. M la pou tout moun. Ok, gade tout moun ki anba yo. Ok, gade pou wè eske Jovenel pat bèdè. Tout moun ki anba yo la, anba la yo, tout sa ki tap goumen, di Jovenel pa bon, pa sesi, yo, yo, jiskaske yo tiyel. Jovenel mouri m fè 3 jou, m gon fyèv ki pran m, m tèlman sezi. Pou yo detwi yon moun ak bouch yo konsa. E tout, tout jounalis sa yo ki tap detwi l yo, tout kite peyi an, kote y ale? Kanada. Yo te janm gen peyi, yo te janm gen peyi nan tèt yo vre? Se paske nan nati nou fò n detwi moun. Wè, nan nati nou fò n echwe moun. E se sa k plezi nou. E pakèt bann krab nou ye.